si li te yon bon nèg, li ta, ou konn sa misye t ap fè? Li t ap vini nan sou live la, li t ap di, li t ap di, Hey man, Haitian Fresh fè anpil bagay pou mwen, but bagay la pa t mache, m pral fè wout mwen, misye pral fè wout li, kounye a, tout timoun ta, tout ti kaka t ap manje zaboka ki pa janm gen kouran, t ap pale m mal, t ap vin derespekte m nan, m pa t ap nan sa. M pa t ap nan sa, misye voye m nan lari a pou kont mwen pou machin pase sou mwen, epi l kite m pou kont mwen. Lè kòb la t ap fèt la, lè m t ap peye kay, m t ap achte machin nan. Lè m t ap peye kay, m t ap achte machin nan. On blofè m te ye? W ap vin di, w ap vin, pa antre Fantom nan bagay sa, vin di Fantom, ou pran nan blofè sa, nan blof sa deja. Ou menm, Blaze One te m di w papa, ou te avè m, m te pran kòm frè m, ou trayi m. Ou trayi m. Ou konprann? Ou trayi m. Kounye a, m pral moutre moun yo. M pral mete yon link a tout bagay. Epi m pa vle ankenn moun di m eskize m, paske men menm, m fè 2 jou m ap chita, m ap gade, m ap wè ki moun ki te avè m vre. M ap wè ki moun ki te avèk Haitian Fresh. Kounye a, m pral pi mal nan bagay ayisyen an. Paske men sa yo te panse. M p ap di anyen, m pral fè wout mwen, m ap kite Chema, m ap kite. Non, m fout antre kounye a, sanzave a la. M p ap fout soti ankenn kote. Paske ou konn kote m fèt? Ayiti m fèt. Ayiti ki nan san m. M p ap kite moun mwen kraze m, m p ap kite moun mwen pale m mal. M p ap kite sa, m p ap kite sa. Paske lòtrejou sa, lè kòb la t ap fèt, ou te wè misye nan Rolls Royce. Ou te wè chèn nan kou l. Ou te wè tout bagay sa yo. Ki moun ou panse t peye pou li? Blaze One oubyen men menm? Ki moun ou panse peye pou li? Menm si m te depanse yon dola sou nèg la papa, li pa t janm sipoze pale mal non. Tout Ayisyen ki gen kè, ki gen tèt, menm si ou pa renmen m, gade bagay la jan l ye. Lè misye te sou Rolls Royce avè m, m ap lwe machin pou 5000 dola pou 2 jou pou li, pou nou fè videyo. M pa t depanse anyen, m pa t fè pou Blaze One. Blaze One nou wè jodi a, Blaze One sa nou te wè, nou te wè, nou te wè ane pase a, tout kaka t ap pran pòz yo renmen Blaze One nan. Kote nou te ye? Kote nou te ye lè album nan lage a? Nèg la al sou live, menm sipòte nou pa t sipòte l, kounye a l vin avè m, men menm pou m pran tout kou yo pou kont mwen, pou moun ap pale mal, menm ti.